tout, bonswa. Mèsi paske n ap koute Radyo Zile a, Radyo Kiskeya. Byenvini nan katriyèm parèt jounal, anfèt se twazyèm soti jounal 4 è pou semèn nan. Jodi a se mèkredi 22 mas 2023. Men kèk nan pwen n ap gen pou n devlope nan jounal la apremidi an. Moun Laboul, Tomasen ak plizyè lòt kote nan zòn metwopolitèn Pòtoprens lan pase move moman ayè madi a kote se gwo kout bal ki t ap chante. Nou aprann nan sou Nazon genyen pou pi piti 2 elèv lekòl ki pran bal mawon ayè dezyèm nan se pandan l t avèk paran l ki t ap sot chèche l lekòl sou Nazon an, li gen yon bal ki rafle l bò tèt li. Fòk nou di se te gwo kouri moun t ap dòmi ak yon zye ouvri, yon zye fèmen nan zòn Fermat ayè madi a akoz gwo kout bal ki t ap chante nan zòn sa a. Kote sitwayen yo pa sispann mande otorite yo fè entèvansyon pou kapab pèmèt yo rale yon souf anba men bandi ki ape simen laterè nan plizyè katye nan zòn metwopolitèn Pòtoprens. Se nan sikonstans sa a gen yon etidyan lekòl nòmal siperyè ki se Tchadensky Jean Baptiste ki rann dènye souf li sou kabann lopital nan Medsen San Fwontyè ayè madi a, aprè l te fin resevwa yon bal mawon sou Channmas la. Sa pase ayè jisteman, jan nou di nou la. Direktè egzekitif Rezo Nasyonal k ap defann dwa moun yo, Pierre Espérance, kalifye de sinik entèvansyon minis defakto jistis ak sekirite piblik gouvènman Ariel Henry ap dirije a, Madam Emmelie Prophète Milcé, ki fè konnen li pap pase Matisan pandan l pale de zòn sa tankou yon teritwa ki pèdi nan kad yon entèvyou li te bay konsènan RSF. Nan yon entèvyou li bay radyo Kiskeya jounen mèkredi an, alatèt rnddh la denonse prezans nan tèt Leta yon seri de moun li di ki vin chèche jwi privilèj ak prezève enterè yo sèlman san yo pa panse a bay sitwayen yo sèvis yo te angaje pou yo ba yo. Genyen ansyen premye minis Jean Michel Lapin ki fè plizyè rekòmandasyon bay premye minis defakto a Doktè Ariel Henry. Pami yo, li mande pou fonn polis la ak lame pou redui kantite moun ki genyen nan gouvènman an, fè l tounen yon gouvènman kriz ki gen kòm priyorite batay pou retabli sekirite piblik nan peyi a. Fòk nou di gen ansyen depite Jean Tolbert Alexis k ap eseye bay yon sans ak deklarasyon tèt chaje minis jistis ak sekirite piblik gouvènman defakto a, Emmelie Prophète Milcé ki admèt zòn Matisan se yon teritwa ki pèdi. Nou konnen Jean Tolbert Alexis l ap sipòte pouvwa defakto Ariel Henry a. Ansyen palmantè a ki te rele radyo Kiskeya pou l mande l yon entèvyou jounen jodi a, li di l konsidere deklarasyon sa a fèt nan yon kontèks kote madam Prophète t ap pale de repriz travay lapolis ap fè nan zòn sa a aprè pouvwa a fin kòmande materyèl pou PNH la kapab fè entèvansyon. Men nou tout k ap tande, ki pral tande entèvansyon ansyen mèt Jean Tolbert Alexis, ki se ansyen prezidan chanm depite a, nou konnen kijan sitiyasyon li ye nan zòn Matisan, pa sèlman nan Matisan, men nan plizyè kote nan zòn metwopolitèn Pòtoprens lan, kote menm polisye pa sispann viktim anba men bandi ki kontwole plizyè lokalite nan zòn metwopolitèn nan. Pòtpawòl Kadowa, Kadowa ki se Kolektif ansyen depite opozisyon ak alye yo, men pou kouwè li a ki ape sipòte gouvènman defakto Ariel Henry a, li kritike deklarasyon minis jistis ak sekirite piblik AI. Emmelie Prophète Milcé fè sou Matisan li konsidere kòm yon zòn ki pèdi nan peyi a. Ansyen depite Abel Descollines raple minis lan travay li se kreye kondisyon pou genyen sekirite nan peyi a. Yon lòt pa, pòtpawòl Kadoa, ansyen depite Abel Descollines Ariel Henry, poze tèt li kesyon sou veritab travay HCT a, Wo Konsèy Tranzisyon an, ap fè 2 mwa aprè l fin enstale. Ansyen palmantè Mirebalais a, li kritike prezidant HCT a, Mirlande Hyppolite Manigat, li di, n ap site, ki chita ap plenyen nan radyo akòz difikilte Leta a ap fè fas pou jwenn mwayen pou fè travay li kòmsadwa. N a va genyen pou n tande tou nan jounal la apremidi a, ansyen depite, ansyen minis jistis ak sekirite piblik Paul Denis ki eksprime gwo tèt chaje li genyen devan deteryorasyon klima sekirite a peyi a. Nan yon entèvyou li bay radyo Kiskeya jounen mèkredi a, ansyen minis lan li denonse gouvènman an, li di ki pa poze ankenn aksyon konkrè pou rezoud pwoblèm ensekirite ak kidnaping ki ap depafini ak peyi Dayiti. Sineyas Arnold Antonin lanse yon kout rèl pou zak bandi yo k ap teworize, touye epi kidnape manm popilasyon an. Nan yon entèvyou li bay radyo Kiskeya jounen mèkredi a, Arnold Antonin deklare moman an se pa pou pale, li di se aji pou otorite yo aji paske pèp la li pa kapab ankò anba bandi ki ap fè l monte lesyèl pa do. Nou te pale nou de etidyan Tchadensky Jean Baptiste, 24 lane, twazyèm ane, li t ap fè twazyèm ane nan depatman lèt modèn nan Lekòl Nòmal Siperyè, ebyen ki mouri ayè mèkredi an, li t al rann dènye souf li nan yon lopital aprè li te fin resevwa yon bal mawon nan ri Channmas, menm ayè madi an. Chadensky Jean Baptiste te kolabore ak twoup teyat Palto Vanyan. Li mouri kite yon ti bebe 5 mwa sèlman. Plizyè etidyan Ekòl Nòmal te bloke devan nouvo lokal enstitisyon an sou Kanapevè ayè, anfèt jounen mèkredi an pou pwoteste kont asasinay oubyen disparisyon kamarad yo ki mouri twò bonè, daprè sa yo deklare. N a va gen pou n tande deklarasyon yo nan jounal la aprè midi a. N a va gen pou n tande tou deklarasyon responsab depatman filozofi a nan Ekòl Nòmal Siperyè, pwofesè Odonel Pierre Louis, ki te konn fè kou pou viktim nan ki ale nan menm sans la pandan soulinye disparisyon Tchadensky Jean Baptiste se yon gwo pèt pou kominote estidyantin nan. N a va gen plis detay avèk li nan jounal la. Fòk nou di gen plizyè etidyan Ekòl Nòmal Siperyè ki te nan menm pwomosyon ak Tchadensky Jean Baptiste ki pa kache doulè ak tristès yo devan disparisyon kamarad yo. Plizyè òganizasyon k ap goumen kont rejim pouvwa defakto Ariel Henry a, tankou Challenger Popilè, Gwoup Entegre pou Devlopman peyi Dayiti ak Fòs Kanapevè Reveye, anonse yon jounen tou de blan nan okazyon komemorasyon 36 èm anivèsè konstitisyon 1987 la, se nan dat 29 mas ki ape vini la. Reginald Dumé, ki t ap pale nan non Challenger Popilè, deklare pandan jounen sa a, yo pral goumen kont fòs mal ki tabli sou peyi a depi lè yo te fè pèp ayisyen an pote bwa kitanagou a soti Lèziwa pou rive Wanament. Konsènan disparisyon Arius Joseph avanyè Ozetazini, ki se youn nan dènye gwo tanbourinè mizik ayisyèn nan bay, nou te pale ak mayestwo Fabrice Rouzier ki salye depa yon gwo atis ki te gen chans kolabore avèk li. Se te yon gwo pèsonalite, daprè sa Fabrice Rouzier deklare nan mikwo kolaboratè nou Beethovens François Fils. Ministè Ekonomi ak Finans, Bank Santral ak Lòd Kontab Pwofesyonèl Agreye yo, OCPA, lanse pwogram elaji pou ranfòsman mache odit ak kontabilite ann Ayiti, jounen mèkredi 22 mas la nan lotèl Montana. Se te okazyon pou gouvènè Bank Santral la, Jean Baden Dubois, montre kontantman l nan kad reyalizasyon pwotokòl dakò sa a, li di ki pral mete sou pye yon pwogram elaji pou ranfòse kapasite mache odit la ak kontabilite, daprè sa li fè konnen. N a va gen pou nou tande deklarasyon Jacques Nerette, ki se prezidan lòd kontab pwofesyonèl agreye nan peyi Dayiti, nan mikwo Diderot Parent ki te asiste ak seremoni sila. Nan aktyalite a, sou plan entènasyonal, ansyen premye minis britanik lan, Boris Johnson, li defann tèt li devan palman jodi a. Nou konnen ki t ap poze l kesyon sou gwo eskandal ki te pwovoke depa li nan 10 Downing Street la. Aprè nou sonje nan mitan pandemi kovid 19 la, yo te filme li ki t ap patisipe nan yon fèt nan 10 Downing Street la. Ebyen, mesye Boris Johnson li di li pa t bay ankenn moun manti nan kad deklarasyon li te fè nan moman sa a. N a va gen pou n gen plis detay nan jounal la aprè midi a. Epi genyen sòlda ris yo, lame ris lan ki avèk dwòn yo, yo frape nan lannwit madi pou louvri mèkredi a, yon rezidans etidyan nan Richtiv ki twouve l a 80 kilomèt nan sid Kyèv ki se kapital peyi Larisi, Likrèn, nou konnen ki nan yon gwo batay avèk èd peyi oksidantal yo kont peyi Larisi. Pwen sa yo avèk divès lòt pral fè esansyèl jou.